Gade m byen pou wè lè fini ou pa vle ban m lajan. Oh, m p ap ka nan bagay sa avè w non. Antoulèka. Gade yon lavi. Gade djaz, gade djaz sa non mesye. Timoun sa yo, 2000 sa yo wè la, y ap mache ak tout dife limen nan mouda yo. M pa wè Esther depi avanyè, fò m al lakay li wi. Ey madam banm poze nèg wa kesyon. Kisa? Yes I, quel bon vent, chérie. Yeah. Dat m ap tann nou la. Pa ba mwen chérie. Monchè, m ap antre la. M kwaze yon jèn gason. Misye di, ah. Ah bebe, nou pa pale de sa chéri. Men kite, ou pa kite m di w sa m ap di la. Ah bebe. Tande chéri, li nè ke di, fò tande vèsyon m nan. Ah chéri, e pa sa w te vin regle la, ok? Oh manman, e sa k fè m renmen fanm sa a wi. E pa sa w te. Alò pou m ta kite e rete avèk granmoun sa a toujou? Ah bebe, ann pa pale de sa yo. Ann konsantre nou de. Ok? Kite m chita non. Monchè, m si tèlman ap fè rèv, m pa ka konnen kilè pou m rive la a. M frape pye m de fwa la a pandan m koute w. E briskman, m di bon, asireman, ou ka gen yon difikilte, m pa konnen se malad ou malad, ou konprann, paske nou pa pale depi yè. Sa k pase menm? Ah, ou konnen, tout kè m se pou ou nèt la. Kisa w vle? Sa m vle pou m pran. Mwen mèt pran. Ou pa cho? Monchè, pa de cho m cho non. Tande, bon m kwè m te ba w vantilatè la. Kote, kote? Li gen yon ti pwoblèm, bebe. Ok. Fò n chanje l. N ap fè sa. N ap chanje l. Bon, e aprè, kòman manman w ye? Manman m pa pi mal non. Wololoy Men bagay yo Cheri m tande yon bwi Ou gen moun la? Non, pa gen moun anndan non. Ki ta dwa bagay sa, moun sa ap fè bwi la, m pa konprann anyen non. Anfen bon met tèt frèt, pa gen moun ka vin deranje nou la ok. La se mwen menm avèw ki la ok. Kyèt monchè. Sa gen la? Mwen tout devan w bon, tout dèyè w bon. Wi. Kraze mesye. Gade yon sexy m gen nan menm mesye. Ou konn sa m renmen avèk ou? Tout fason m vle l ou ban mwen l. Yes. Paske m pa pran l. M konn medam yo pa jwe deyò. M ta swete w kenbe mo sa a jiska lafen. Wi sèlman se madanm ou k ap bay pwoblèm nan relasyon. Pa okipe l. Madanm sa m voye l flòch lontan. Ou kwè sa w di? Ah. Epi m di w, ou konprann? Vini chéri. Lè sa ou pa gen m mal alèz, mete m alèz non. Eh, kisa m wè la? Eh, tonton? Sa se tonton? Sa k pase la? Sa k pase de wa? Sa se tonton? Ou kwè m vin la, ou mete m cho, ou di m ou malad. Sa se tonton? Tonton, sa k pase la? Sa se tonton? Kanpe la. Kanpe la kisa? Kite m di w. Wès mwen, fout ou deyò la, wès mwen. Fout ou deyò la, wès mwen. Timoun sa gen la, fout ou deyò la. Sa nou pral konnen. Sa gen la? Pa okipe l. Fout ou deyò la, wès mwen. Fout ou deyò la, fout ou deyò la. Cheri, pa fè tonton la, fout ou deyò la. Sitwayen, mete w deyò la. Woy. Sitwayen deyò. Woy. Non bebe. Non bebe, sitwayen deyò. Deyò. Woy, poze m, m ap poze m nan. Fout mwen deyò la. Bebe, tande, vini cheri, vini. E tonton lan sa? Vini cheri, vini eksplike. Ou fè m avè w la, ou di m ke tonton ap pase pran w pou pa pou soti avè l. E tonton lan sa? Bebe. Bebe de what? E tonton lan sa? E tonton lan sa? Tann mwen eksplike w bebe, m di w sa k pase a. Je chèch rizyèz, èske tonton lan sa? Tonton lan sa? Cheri. Cheri de what? mwen avè l la, kòm l ap wè m rele l, si l vle l a rele m back. E konsa wi, kounye a m ap rele l la pou m pale avè l, m pa ka jwenn li. Se kiyès? Mwen, mwen kouz. Antre non. Kòman w ye? Mwen byen. Chita non. Depi avan yè m ap rele w, m pa janm tande w. Sa k pase menm? Anyen non. M pa konnen gèlè Digicel ap bay pwoblèm. M pa t jwenn mesaj mwen an? Non, si m te jwenn li m t ap rele w. Wi kouz, m ap rele w, m pa janm tande w. Ah, telefòn mwen pa gen anyen non e m pa jwenn apèl la non. Sa w regle menm? Ah, ou konn bagay yo pitit, m la. Ou ret la ou antre kon m pa janm wè w. M epi pa gen lechwa non pitit. Ou konnen m te avèk ti gason la pitit m te fin mete l deyò. Jan m wè bagay la, Esther te di l ap ban m on nèg, m pa dakò bagay sa. Ou odasyez anpil, ou pa gen anyen pou di m pou m kwè w ankò. Chak jou matant ou malad, lè se pa matant ou pral wè lopital. Cheri ase! Tonton k ap pase ba w. Odasyez m wè tout verite sa lè fini w ap nève sou mwen ankò. Kòman w ye konsa? Ok, poukisa w pa. M ap swiv ou lontan, m ap swiv ou lontan, m jwenn ou jodi an. Poukisa w pa. A de zye m, a de nawè m wè jodi an. Hein? Ou pa moun pou m met kanpe ap pale avè w ankò la aprè sa w fin fè a la. Epi w ap vin moute w nève sou mwen ankò. Je chèch bann timoun 2000. Kèt mesye, yon bagay sa fè rive men. Li di m l ale, poutan l pa ale vre vin gate san m la wi. E m ap pase yon bon moman l vin gate moman an nan men m. Kèt, m pa konn sa m pral fè. Ouff, m chofe, m chofe. Sa m ta dwe fè la? Èske m ta dwe rele l? Jazz. Non. M pa rele l. Kèt, poko wè sa pou m fè la. Ok, m gon plan. M ap jere sa. Ban m soti. M t ap panse. Kòman w mete menaj la deyò a? Oh, l pa vle bay lajan pou mete l deyò. Ou fè ti gason pou l travay pou l pran lajan. Chak jou l chita la gade foto timoun 2000 li p ap regle anyen non. M mete, m te mete l deyò. Kounye a m vin panse yon lòt fason, m pa konnen si l vin devan m li pot lajan pou mwen. Jan m panse ba yo, m panse n ap tounen. Oh, w te ka bay ti gason yon chans pou l te dèyè travay pou l fè pou l te okipe, w pa ka annik pran ti gason mete l deyò konsa, kouzin. Sitou Esther te di l t ap ban m yon moun pitit. Esther te di m moun nan ka ban m lajan. E poutèt sa m mete l deyò e l pa t ap ban m lajan. Ou fè pridan deyò menm ke sa ou te sipoze tann. Tann ti gason pou l te travay ba ou. M vin panse yon lòt jan, m pa konnen, m genlè ap reprann wi. Di m gon zen pou ou, dènyèman mwen soti lakay nou, m rankontre yon ti patnè, kounye la nan echanj nimewo, kounye la m di ti patnè a di m konsa ke l ap soti ansanm avè m, m pa janm tande l non aprè sa. Oh enben sa k pase w soti avè l la? Wi m te gentan jwenn li. Depi pòch li bon kouz, soti avè l. Kouz jan w wè m di w la, m ap soti ansanm avè l wi. Ebyen kouz mennen m tou non, m chita anndan kay la la chak jou kouche anyen ankò non. Ebyen kouz, m ap pale ansanm avè li, sa li di m epi m ap fè w konnen. Wi fòk ou mennen m pitit. Apre sa pou w rele m pou w di m pou m prepare m pou nou sòti a wi. Ebyen ok m ap di sa. Ebyen kouz, m p ap twò rete non, m prale wi. Ebyen ok kouz, m pa rete deyò non, m pa santi m byen. M ap swen kò m pitit avèk bagay strès sa. Ebyen ok kouz. Ebyen n ap pale. Dakò. M ap tann apèl ou wi. Dakò. Kòman m poze m la, m poze m lakay mwen la, m pa janm jwenn yon zanmi pase bò kote m menm men kèt. Sa m ta fè la? Ooh. Ah ok ok ok. Patnè m nan ap vin kote m, misye ap vin kote m kanmenm. Poze m la, m pa wè misye men kèt men. Zanmi m, zanmi m. Gade! Sa gen la? Chita non men. Alèz kò w monchè, ou lakay ou men. Gade yon bagay men, e pa yon bagay men. Sa k pase menm, sa k cho? Ha? Ou konnen, move lavi men. M fèk ap pale de ou la, m chita pou kò m men, m pa wè w men. Ha? Sa pase lakay la menm ankò? Bon pa ban m bri tou monchè. Sa k pase, sa k regle? M vin kote w la men. Ban m non. On bòdi. Bò lakay la anwo a. Sa w di m la frè? Kilè n ap pull up la? Kounya la? Ah e pa kounya monchè, men m jis m di w sa epi pou n motive pou n travay, paske m p ap ba w manti tèlman gen babi nan bagay nan chanpyona sa zanmi m. Sa k pase kilè n pral la demen? Ah monchè, n ap fò n motive pou n gen bagay nan men nou epi pou n te ka tcheke babi yo. Yo, enben konpè e sa n ap fè wi menn. Ebyen sa k pase menn? Ou gen bagay nan men w? Oh, ah monchè, sa m ap tann, bon m mande w se kounya nou prale, m t ap tou al kounya wi menn. Yo, m p ap ba w manti menn. M pral met bagay nan men w monchè, jan m wè w ap plenyen an la. Ah monchè konpè. W ap soufri lontan wi. Anpil menn. Kèt, mesye, gade patnè m nan la, ou genlè pa gen kenn anyen nan men w la, menm yon ti gwòg menn, bagay. Ah, m pa gen anyen la menm. Ah, ou blanch vre menn. Ebyen menn, sa n ap fè menn, m p ap ba w manti, m tèlman wè medam yo. Met bèt sou nou menn. Yeah, medam yo anpil deyò aswè a. M jalou jan Lòvia ye. M renmen Lòvia menn. M jan al pale avè li. M ap fè konn konnen l. Paske m renmen l. Shit man. Lòvia gen rezon l pafwa man. Fanm voye m anndan kay la m pa fè anyen menn. Se nan telefòn bagay menn. Epi nèg yo ap travay dèyè a menn. Li pa ka manje lanmou an vre menn. Lòvia gen bon rezon l pa menn. M pral eseye pale avè l. Si l konprann mwen, l konprann mwen menn. Paske yo m renmen l, m renmen l. Se mal kote l tande menn. Pitit, m gen zen pou ou. Ban m zen, ban m zen, ban m zen. Bon, zen kote w te ye? E pa nan mawon w te ye? Bon m di w m vin la. Kèk nèg ki te pou oto w wi. Ah, vre w konnen bay. Konnen deja nan jere. Eh, pitit. Sa n fè? Kisa konsa? Sa n fè nan lemond? Ban m non. M sot kase kou de nèg la pitit. Sa w gen la? Mwen sezi. Nou pa etone. Vini. Kòman yo de a? Li pa 3 moun, yo de. Tcheke mwen. Pa t gen pou ou. Si w te la, yo t ap pran. Tcheke pou ou. Moun sa nou pa bezwen konn anyen de yo. Nou pa bezwen wè yo. Nou fè yon kou la pitit. Sa nèt. Tèl m kwaze a nèg la, l mande m pou m ba l youn tou. E yo de. E pou w te rele m. M tcheke Kasou, bon Kasou te la. Bon m la. M tcheke Kasou, Kasou pi prè m. Kasou e la l ye avè m. Tcheke Kasou. Ou menm m pa di w chak 1 an m wè w. E pa fòt mwen, e pa fòt mwen. Kounye a sa n ap fè la, n ap jwe? Nou gentan, vil la gentan fin fèt. Vil la gentan fèt. M ale, ban m eksplike w byen piti. Lè mwen menm avèk Kasou rive, yo konse kòmsi de timoun, de timoun saj, epi ou pa konnen se nan timoun 2000 yo pran. Lè m vini, mwen menm ak Kasou n ap met may kòmanse karese yo. Nou di yo nou pral benyen. Paske nou te santi chalè, nou te santi chalè vrèman wi. Nou t ap swe, n ap bay dlo. Kòmanse bèl, bèl love kòmanse ap tonbe. Yo fou. Pran yon telefòn. Kasou pran yon telefòn cheri. Nou sezi de telefòn, nou fè pòz n al benyen epi nou fè nou kòb dèyè n lage chat. Nou poko vann yo pitit telefòn yo nan chaj. M poko konn si m ap vann pa m nan non. Pa m nan se yon iPhone li ye m ap vann sa m te gen nan men m nan. Epi m ap vann, m ap kenbe iPhone la. Nou de. Fò nou ban nou de. Bon pat la. Ou pa fè sa monchè. Bon m ap jere nou tou. M ap jere nou tou. Souse nou byen, souse nou pran de telefòn nou kounya pou nou ta bo ladan. Se mwen menm ki te la m t ap jere. Mwen te ede nou karese. Non pa fè sa. Mwen voye nou e 3 baz la nou ye. 3 baz la. Men la yo konnen m pa pa jere nèg m ap jere yo. Nèg sa yo, bon m di nèg yo rete yon pwen pou yo fou, nèg yo rete yon pwen pou yo kite latè, pou yo moute ajenou. Ou konn sa k fè m pi mal la menm, paske mwen k fin envite nèg la nan afè krèy mwen men, ou konprann medam yo pral byen pase avè m. Epi yon bann ti vòlè yo te ye, medam yo vin la yo vòlè telefòn mwen, menm pyès didantite m yo vòlè menm. Sa vle di la menm ti transfè a m pap ka resevwa le mwa ankò. Yo, nan bagay sa menm, sa tèlman domine m la menm. M pa ta swete yon jou m kwaze a youn. Si yo konn sa k genyen, pito yo fouye yon tou rantre. Paske, se menm ti kòb la m pap ka jwenn ankò. Pito yo mawon, pito yo mawon, m panse sa k ap bon. Yeah, m panse sa k ap bon pou yo. E m ap met veye yo nan lari a tou. Yo met ri, yo met ri nou. Nèg yo tèlman peze nou pitit. Sa w vann telefòn nan wi? Talè m ap montre w telefòn nan. E pa ti telefòn non pitit, de telefòn. Nou bon sou yo. Men, Kasou, m pa ta swete m kwaze avè yo non. Ou konnen n ap jere dil la, n ap manje yo nèt a baton. Gade m pèdi. Èske n ap ka bat yo? E gwo nèg konsa. E lòt la tou s on dyaspora l ye. S on dyaspora lòt la ye. M pa kwè l ap rete non. Paske l te di l prale touswit. Paske m te tande l t ap pale a lòt la. Bèl grenn sou Facebook la mesye. Bèl timoun 2000 wi menn. Se ta menn pou m fè yon rele Benson menn. Wè menn, m pa janm jwenn misye non menn. M pa janm jwenn li non apa. Ah, m pa jwenn misye menn la m poze. M pa wè kote m ta al la non mesye. M chita anndan la e pa anyen m ap fè. Nan yon telefòn w ap gad timoun 2000 bagay. Pitit, fò n jere bagay yo, paske jan m wè nèg sa l sanble yon bon dilè, l sanble yon bon aslè. Fò n veye, fò n veye. Bondye a ka bat li. Bon m la pitit. Bon m la. Antoulèka pitit. Pase m pa anvi ret la non pitit. Ann met kò nou deyò pou n al peche gason, ann ale pou n al brase lari a. Anndan kay la pa gen anyen la, anndan kay la blanch, ann ale pitit. Ann jere bagay yo. Ann ale, ann ale. Ou konn sa k vekse m nan bagay la? M te ka mouri. Nenpòt bagay mal te ka rive m, madanm mwen pa t ap janm konnen. Nèg la te ka tire mwen. Ou konprann? Li pa di m si l gen nèg la non. Epi l fè m aksepte m vin lakay li. Epi jounen jodi a la, bon menm yon kout fil li pa ban mwen pou l mande m kòman m te rive lakay mwen e ki strès ki te genyen, konprann? Gade de mizè mesye. Ou wè bagay lè yon nèg nan woule de bò. Ou gen fanm ou nan kay li pa sifi ou pral nan dèyè lòt fanm. Wi se bagay sa ki nève lè yon nèg nan kwense moun mete moun se sak pou rive w ou pa fè respè w konprann e m pa ta swete bagay sa rive m ankò gade mizè m mesye jounen jodi a bèl kyèt madanm mwen pa konn bagay sa. Wè si l ta konnen bagay sa. Sa gen la cheri wap pale konsa.